Bonjou, bonswa a tout konpatriyòt nou yo k ap viv patou ayè nan mond lan. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye sou chanèl pa w la Eoyao Magazine ki la pou enfòme w de tout aktyalite k ap pase nan mond lan. Enfòmasyon nou pote pou ou jounen mèkredi 22 septanm 2021 an, gwo masak fèt nan lakou Pòtoprens nan lannwit 21 septanm 2021 an, ki koz 15 moun viktim pou pi piti 11 moun mouri. Mwen pral fè w tande deklarasyon youn nan viktim yo ki te nan mikwo laprès. Men, kite m moutre w kijan pou ede nou grandi ak fanmi an, se lè ou abòne, pataje, kòmante epi like. Men kijan ou kapab abòne avèk fanmi Ewo Yahoo Magazine nan. Mèsi ak pasyans ou ak fidelite ou. Jan nou te di l nan kòmansman videyo a, gwo masak fèt Fò Nasyonal, Ravin Pentad. Pou pi piti, 15 moun viktim e 11 moun mouri. Kijan w santi w pou zanmi ak Ti Jak, pou Ti Jak se frè w, yon bon maten w leve ou tande Ti Jak mouri san li pa genyen yon maladi. Mezanmi bagay yo tris. Ann swiv ansanm avè m youn nan viktim yo ki t ap pale konsa. Mwen se Gogo, ou konprann? E bon, sa k pase yè swa, m pa ka pale. Jis kounye a, m poko fin gen tout lisidite m sou mwen paske m panse m pran bal tout nan tèt, tout kote. Jan m ap gade figi m la, sa e pa tonbe m tonbe. Sa, si e pa yon bal li ye, m pa konn sa l ye. Gade sa ankò, sa sanble yon bal. Ou konprann? Sa vle di konsa bagay la pase, san avètisman, san, bon, konsa peyi a ye, pa gen leta, pa gen. Men èske w idantifye moun ki ta sanble tire pwojektil sa yo? Nou pa idantifye machin nan, nou pa idantifye inifòm ki sou mesye yo nan machin nan, paske nèg yo e tou de nwa yo ye, ou konprann? Ki aktivite menm nou t ap mennen anba menm? Nou t ap choute yon videyo, se yon videyo nou t ap choute avèk ti mesye New Wave, nou pa gen okenn atis. Tout atis pran bal. Asala mouri nou pa jwenn kò a. Men aprè ou pa jwenn de temwen ki di w men ki moun ki te tire a, men idantifyan menm. Non. Ou pa jwenn moun ki tire. Non. E se yon bakòp, se yon bakòp zoriken gri. Men se nèg ki a inifòm bòy ki ladan l. Ou pa konprann? Ki vini avèk zam long san poze kesyon yo vide bal sou tout moun, tout atis, kameramann nan pran bal. Li mouri, pitit enspektè a 11 bal. Kameramann nan mouri, bon enspektè pitit li mouri. Enspektè a pran 11 bal. Mwen menm se Bondye ki mete m deyò, men pye sa gen nenpòt 4 bal ladan. Ou panse lapolis pa ta konn kot bandi yo ye ki fè nou menm li vin atake a? Bon, se travay yo y ap fè. Fò yo fè travay yo, ou konprann. Chak moun ap fè travay yo. M ap fè travay mwen, y ap fè travay yo, bandi yo ap fè travay yo. Ok, antan ke yon atis ki te prezan e nan ensidan an, ou pa konfime konbyen moun ki mouri jiska prezan? Yo di 13 moun men m pa konnen paske nèg yo vin a machin pa yo, y ap ranmase mò. Yon bagay mafya k t ap fèt la. Yon bagay kòmsi lapolis te voye vin fè. Ou konprann? Se kòmsi se yon bagay abitrè. Yon pil ti jèn byen fre, limyè, pwojektè, kamera, dwòn anlè, tout bagay pou vin tiye tout. Men èske pa t gen okenn moun nan zòn nan ki te gen pwoblèm avèk moun kèlkonk? Non, nou pa konn gen pwoblèm ak moun, bon e mizilman nou ye. Nou tout se mizilman. E moun relijye nou ye, nou fè mizik, nou toujou priye Bondye. Nèg yo mechan wi. Nou panse se ta yon kout dwèt? Bon menm lè l ta yon kout dwèt, pandan w ap vini sou zòn kote yo fèk ba w kout dwèt la, ou wè pil moun ap gade timoun ap pran feeling yo pa ta ka tire, dèlko, limyè, jeu de lumière, kamera, mizik, tout bagay sa yo pa ka fè yon masak konsa. Ou konprann? Alò nou konstate ke ou blese nan pye, sètènman se lopital ke ou pran swen. Èske te gen dòt moun ki te frape ansanm avèk ou, ki te nan menm lopital ansanm avè w, ki te rive pi nòmal? Non, lopital la pa t gen lòt moun ladan l ki te rive nòmal. Bon, mwen menm genlè e sèl mwen ki gen chans rive lopital. Apre sa, m pa wè lòt moun rive lopital la. Se San Fwontyè ki sou bò lise Fimen an. Ki estimasyon konbyen moun ou ka panse ki mouri konsa? M tande 13 moun, m pa konnen. Ladan yo, èske gen atis parèy ou? Wi, gen atis nan gwoup la k mouri. Asala, Asbèno, papa misye fèk mouri, epi misye li menm li mouri. E misye frè mizilman nou ye, li ye, yo pran kò a, fò yo ka ba n kò a pou n antere. Paske nou menm mizilman, e djanaza nou fè. Sa depi yo pa ba n kò a kounya, yo pral oblije fè n fè lòt estrateji. Kounya tout sa n pa t vle fè yo, n pral oblije fè yo. Tout sa pa ye, oh, tankou kisa, fò n jwenn kò frè a pou n antere l. Tankou bloke lari, tout sa k pou fèt posib pou fèt. Tout sa k posib pou fèt, l ap fèt. Èske sa k posib pou fèt la, l ap fèt. Dèyè atis yo frè mizilman mouri, Allahu Akbar, fò n jwenn kò a. Nèg yo konnen tout kote gen polis. Nèg yo konnen tout kote gen polis. Sa k fèt la, se pa bon polis ki fè l. Ke se gwoup sa ki voye fè sa li fè a, nou menm nou pral bloke lari pou n jwenn kò Asala, kò misye pa ka ret deyò. Fòk nou ta jwenn kò misye. Se pa sa n ap bloke. Yo konnen sa k Solino a deja, nou pa bezwen di yo, paske Solino pa fè konfizyon. Yo konn sa k Solino. Yo, dènye bagay n ap voye di Leta menm, si Leta pa ka pran responsablite l nan sa l fè a, apati 2 jou k ap vini yo, Solino ap tou kanpe Bwa Kale. Bwa Kale, Bwa Kale, n ap tou kanpe Bwa Kale. Ou konn sa k Bwa Kale a? N ap tou kanpe Bwa Kale. Paske nou konnen pa gen jistis, se nou k ka bay tèt nou jistis. Se pa sa nou bay tou kanpe Bwa Kale. Bwa Kale a, Bwa Kale a, Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale. E pa dwa nèg yo, menm si te ka pa, te ka mete sou yo wè moun a kamera. Nèg yo konn kote bandi yo ye, si nèg yo ap fè bandi yo pap janm nan lari ap fè videyo konsa, la, kot bandi yo kounye a nan lari anba, nèg yo konnen yo konn ap fè cho anba. Lè bandi ap fè videyo, yo pa menm ka pase. Nou menm n ap fè bagay, e mizik nou fè. E mizik nou fè nou menm, sa nou fè. Yeah, yeah. Nou menm n ap wè se Solino n ye la. Yo tiye yon frè Solino pou nou. Yo tiye yon frè Solino pou nou la. Yo tiye yon frè Solino, nou bezwen mò. Nou bezwen mò, nou bezwen mò Ansèno. Nou bezwen mò, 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 se pa sa. Ou pa tande sa k pral gen nan peyi a la. Ok, e antanke, èske nèg yo se kanpe yo kanpe tire sou ou oubyen se pandan w ap kouri ou pran katouch yo? M kanpe, m ap pran bal, m ap kouri, m ap pran bal. Paske nèg yo e full otomatik yo vide. Yon mesaj m ap voye pou nèg yo, ou konprann? Kòm jodi a e fèt Izo anndan vilaj, m ap tou voye yon respè pou Izo paske chak 7 mas m jwe anndan an, m pa janm pran bal. M toujou jwenn kòb mwen. Alèz. Ou wè sa m di w la? Jodi a e fèt Izo li ye. Menm nèg ki te fè ti kout dwèt la k voye tire sou nou yo, al di menm ti bakòp la jodi a e fèt Izo, al tire. Leta ravèt. Sa se yon leta ravèt. Kou a fè nou mal o, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o, yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, baba, n ap pale On moun mèt tou pa fè kafou a yo pran paske nou menm atis nou gen rezon nou wè sa yo fè a nou konprann li kafou a yo pran tou pa fèl paske leta sa k gen la e pa leta k ap sèvi moun se leta k ap sèvi kout bal tande nou pa kwè nan men jamè nou pa kwè frè. Nou pa vòlè ap foure, pa gen vòlè la. Nou pa nan politik nou menm men nou konprann. E sa, nou konprann tout sa k ap fèt nèt nan Etchenmay la. Nou konprann tande mesye. Nou fè kòmsi nou pa konprann, nou konprann! Yeah! E sa fè nou mal. Nou menm jèn anndan geto a, nou menm sa nou konprann nan sa k fèt la. Sa k ap fèt la, se yon bagay ki byen detèmine. Paske m pa kwè yon kote ki gen yon gwoup atis, jete kamera nan lari, tout moun konn atis lan se yon atis ki koni nan lari an, ki se atis ki toujou a Diòzi. Avan la nèg la Diòzi, avan la nèg la Diòzi l ap mache tout bagay, nèg la tout moun konn nèg la se yon atis. Yon bakòp byen detèmine, yo voye banda, videyo chout ap choute, nèg yo wè materyèl, jeu de lumière, dèlko nan lari, nèg yo parèt sou atis lan, se bal yo voye, pa sèl sou atis lan, yo parèt sou piblik lan, yo voye bal, nou gen moun ki mouri, atis lan pran bal, se dram sa sou dram ki vrèman fè nou mal. Men sèl sa n ap di leta ayisyen pran responsablite l, se paske lapolis lan pa byen fòme. Si nou te gen yon bon lapolis, jounen jodi a nou pa ka konn lè bon lapolis lan fè yon krim. Ou menm tou ou te la lè fè a? Wi, m te la lè fè a mwen menm, se bon pye m ki sove m. Alò mèsi. Ki medya sa? Radio Télé Unique. Anben ok. Kajik Media News. Kajik Media News. Anben respè pou nou. Yo, yo, yo. Yo.